nan kay la ankò guys. Videyo jodi a se yon ti videyo kote ke nou pral fè anprent. M gen randevou pou y al pran anprent mwen e fè foto guys, ok? M di poukisa m pa mennen nou avèk mwen. Ok guys, so. Jodi a e vlog pa l guys. Pa gen anyen pou m di nou. Nou gentan konnen e bagay m vin fè nou wè, e bagay Too Cute vin fè nou wè. Jodi a non, mwen menm ki deside ba nou vlog la jodi a. So guys, Too Cute pral fè fingerprint pou kat travay li jodi a. Nou gentan konnen ki se biznis la k ap mache guys. Biznis la k ap mache. Ann swiv kouzen ap ba nou videyo guys. Yeah, kouzen dèyè a. So, ann swiv. Guys, lè w pral fè fingerprint lan konsa, yo ba w papye pou ranpli, yo mande w wotè, an ka wè. Madanm nan la ap tou ranpli pa l la, nou gentan konn bagay yo. Gade bagay m vin fè nou wè la, bagay moun pa vle moutre nou, m ap moutre nou, hein. Gade bagay, guys, hein. Kounya l ap ranpli papye a la, epi mwen m gentan ap bay gaz sou volan m la, hein. Nou gentan konn bagay yo deja, epi kouzen dèyè a. Kouzen dèyè a. Hein, hein, kouzen, hein. Sa moun yo vle wè. E-Pass. Y ap voye l lakay mwen ban m. M gen A40 avèk yo, yo tou flache m la kouzen. M gentan peye yo la. Yo flache w la? M gentan peye yo lontan la. Nou gentan pran highway wi. Ah? Wi, m tou, m gentan peye yo la wi. E vre? M gon ti kat la wi. M tou peye yo. Ou pral tou make la kouzen? Gade bagay, gade bagay, gade bagay, filme kouzen, gade bagay. Kouzen, kòman? Gade bagay. Gen bagay, gen bagay. M tou peye yo wi kouzen, m gen A40 avèk yo. Ok. Yeah. Mesye. Gade bagay. Gade bagay, guys. M ap montre nou la. Anlè nou ye la wi, guys. Anlè, nou pa gen friz. Van ap tchwe nou. Tout mitan. Guys. Èske koulè sa la bon, guys? Li a bon? M pa konnen, m pa ka wè byen. Chalè a, chalè a la. Nou nan blokis, guys. Nou nan blokis. Gade, gade kouzen dèyè a, mesye. Kouzen ap swe, guys. Koute kouzen. Kouzen chalè. Guys, e mete l sou mwen, guys. E machin nan gen pwoblèm konpresè. Sa vle di ke fò m ba yo ranje l pou friz mwen bon. Machin sa e tankou mòg li te ye. Tankou mòg wi machin sa te ye, guys. Men kounye a la e lanfè. Lanfè, guys. So, ann swiv, guys. Men liy VIP a, guys. Men li. Yo rele liy sa Express. So, si gen blokis, ou vle pran Express, pran Express la, l ap file avè w. Men w ap peye plis kòb. Pa gen blokis ladan. Mwen menm nou pran blokis la, guys. E, ou gentan konnen. E m ap file menm. Menm jan avèk yo la. Menm jan. Menm jan avèk yo la. Poukisa ou chwazi al peye plis kòb? Yo pa vle pran nan blokis menm. E file m ap file la. Yo nan Express, mwen m nan liy nòmal. File m ap file tou la. M ap gade, pa gen machin devan yo apre tèlman non. Gad bagay n ap fè nou wè la non, guys. Wi, wi, li pral, wi, wi, li pral fè yon sèl, wi. Men kòve ap fè? E a kòve non, gen kote li itil anpil, wi. An fè parèt pre m konsa. Li pa pre w non, li sou liy li. liy eksprès la, nou menm nou nan blokis. So, yo menm, gade jan y ap file, wè. Li bon kanmenm, liy nan bon kanmenm. Gade nou menm nou nan blokis. Y ap file ale nèt, guys. Nan blokis nou ye la. Li bon, li gen itilite. Pa gon bagay blan fè pou l pa itil non. Ou ka chwazi pa itilize l. Wè blokis, blokis ki gen la. Yo menm y ap file ale nèt. Pa gen kanpe pou yo. Yo moute la jiskaske yo vin tonbe menm kote avèk nou. Gade bagay, gade bagay chanèl la gen sou li mezanmi epi nou pa abòne. Nou pa pataje. Nou poko nan 20K guys. Mwen panse nou ta gentan nan 20K wi tou cute. Trè byento. Ebyen n ap tann, nou gen pasyans nou menm. Gade nan blokis nou ye la, e pasyans nou k ap travay la. Yo menm yo file ale nèt. Yo menm y ale. Se gade yon vlog. Ay too cute wi ki ba nou vlog sa jodi a guys. Li pa t ap fè vlog la non guys. Gade bagay, M ap panse pou nou depi m sòti guys se sou fè vlog m ye. N ap jwenn videyo. Hey, hey, guys, sa k fè m kenbe telefòn nan la? E paske nou nan blokis wi, pa di yo m ap kondi sou highway epi m nan telefòn non, pa gen bagay sa non. Men kameramann nou dèyè a, kouzen dèyè a. Kouzen dèyè a, guys. Kouzen a ap pran chalè l la. Ap konsantre nan chalè m la. Guys, ban m bay ti kout telefòn nan back. Gade bagay, building, gwo bagay. Gade bagay m ap fè nou wè la nou guys. Oh, te m pran dènye liy nan, e dènye liy nan ki pou mwen. Dènye liy. Express la toujou k ap kouri la. Gade building guys. Pran dènye sa ki atè a la. E kouzen yo di m ale. Se sa ki exit nou. Tout yo di gad building yo. Men gade wotè kay yo. Oh, oh, oh. Gade bagay, gade bagay. Yo di m kenbe left. Chak sa yo la, pa monchè, pa monchè yo ye non. Non, sa e antrepriz yo ye, kouzen. E pa apatman non, wè. Bank wi, sa yon bank li ye. Bank, bay sa yo. On bank wi sa ye. Ti Cute pa wè sa pou l filme, guys. Hey. M te pwomèt guys yo videyo, se sa m ap ba yo. Kouzen, e kote w ka pèdi fasil wi lè w wè wout yo kòde konsa. Gade guys, gade. Gade bagay. Kouzen di fò gen sèvo. Tout se wout wi guys. Non, gen bagay, gen bagay. Men tout anlè a se. E di fò abitye kondi. Sou highway wi pou fè wout sa yo. Men la, m gentan konnen m pral pran exit 14 la. Mezanmi, mezanmi, gade kote tout truck. Mezanmi, nèg truck yo. Si yon moun pè kouzen, yo p ap kondi la non. Fason truck sa yo bay gaz sa la. Yo p ap kondi la vre non. Ou wè vit sa yo e bay fele? Vit la, vit la fele? Wi. Enben se highway wi. Ti wòch wi ki tèke konsa. Wi. Gen moun chanje l la. Ti poli jwenn wi ap banm ti kè. E vre? Wi. Pou sa sèlman? Mwen pa dakò. Pa dakò guys. Men avyon, men. Men. Gad bagay, men avyon guys. Wouy! Guys, lapli ap pede tonbe, gen kote yo di k chaje dlo la. Miami, ya. Yo di Florida tou. Wi. E toujou Florida a, kouzen. Guys, nou pral peye ankò, guys. Y ap fè m fin pòv nèt. Nou pral peye la. Guys, di pou sa tou m ap plenyen. Nou gentan peye lontan la. Kouzen di mèd. Nou atè wi, guys. Guys, kounya nou prèske rive, guys. 2 minit, guys, e GPS la sot kouzen dèyè a la, kouzen. Depi se mwen ki kenbe kamera, nou pap ka wè m. Li pa vle, depi pa gen view sanble. Non, e pa view k pa genyen non. Se m wè l parèt biza nan men m, m pa konn sa k fè sa. Paske w mete l konsa. E konsa m abitye kenbe kamera, e konsa m ka kenbe l. To the parking lot for your destination. Nou tou rive, guys. Nou rive, nou rive. Mwen kwè se A wi ki premye, se A wi. Gade bay, gade bay. Se sa ki pou nou la. Yo ka pa vle kite m antre la. Se vre? Men fò m jwenn sekirite a m pale avè l. Arrived. Kouzen guys, kouzen mòdòp la. E gwo bagay nèt. E men too cute. Men too cute. So guys, nou pral antre kounye a la. Moun yo, se mwen ki te voye aplikasyon ale pou moun yo. E sou 3 jou, e fingerprint gentan tonbe. Bon, baw byen rapid. Byen rapid, guys, byen rapid. Pwofesyonèl k ap travay. Byen rapid. E moun ki konnen k ap travay sèlman. So guys, nou pral antre anndan lè nou fin antre. E m ap fè nou konnen kòman pwosesis la te ye, ok? La yo p ap kite nou filme. Guys, moun yo fini. Gade, gade bay nou, gade bay yo sot fè la nou. Trè, trè rapid, sèvis la fè. Kouzen, ou wè bagay yo, kouzen? Monchè, bagay nòmal. Bon, baw. Sa w ap di too cute? Guys, tout bagay byen pase kounye a n ap tann kat la. N ap tann li. N ap tann kat la. E m panse sou 2 semèn oubyen sou yon semèn la, boo baw kat travay tonbe kouzen. Kouzen ou pral pantche kouzen, ou pral manyen lajan vèt. Se sa n ap tann pou n al pantche. Se sa n ap tann pou n al pantche guys. Se vèt la kouzen ap tann la. Wè zèb la tou fèt, tou vèt. Gade bagay, gade bagay. Ebyen guys so Bondye ka fè nou jwenn li pi bonè ke nou pa ta panse menm. Fò m di w 2 semèn, yon semèn la baton. Hein Too Cute, ou pral pantche nan peyi blan. Pantche l ye guys, depi w vin nan peyi a se pantche. Nou gen fanmi Ayiti pou nou jere guys. Yeah, nou pral pantche. Pantche kouzen. Alèz. So guys, ann swiv. Yeah. Lakay nou. Wow, kè Too Cute kontan. Hey. Kouzen, kè nou kontan. Anpil. Felisitasyon. Se vèt ki pral manyen. Felisitasyon kouzen. Bèl travay guys, bèl travay guys, bèl travay. Guys, se apre Bondye se Babe pou m di mèsi paske se li menm ki fè bagay yo regle pi fasil. Paula, tande guys. Pa kouzen an pa Too Cute la pat ale menm lè non. E pa menm lè yo. E Too Cute te fè pal la avan guys. Apre sa m vin fè pa kouzen an. Pa Too Cute la bon sou 4, ya wi? 4 jou, sou 4 jou. Sou 4 jou. Paw la bon sou 3 jou. 3 jou. Nou wè guys. Yo bay randevou. Randevou bo baw byen rapid, nou travay epi fingerprint tonbe la. Byen rapid guys. Byen rapid. Nou gentan konn bay yo deja guys. Bon, sal mwen, mwen lank wi. Nou t al fè fingerprint, gade. Woy, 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 woy. Tout pantalon, m pa konn kote m met men m non. Sanble bò kot bay fingerprint lan, m pa konnen. Genlè sa, ou konnen yo pa pran anprent mwen, yo te pran deja. Menm sal la. Kouzen w pa sal tou? Non. Ou pa gon twal la? M pa kwè gen twal non. Men yon twal, yon twal. Genlè gen kote m t al ekri a wi kouzen. Sou mi an, m pa konn se. E sou li. An, oubyen kote yo te fè m pran m mete papye m yo. Genlè lè m al pran yo, yo p ap ka soti non. M pa konn si pantalon an ap tou gate, m pa konn. Sa pa anyen, m ap achte yon lòt pou ou tande cheri. Ok guys, ann ale e si gen yon bagay m ap fè nou konnen ok guys. Guys, kounya la, nou nan wout, n ap tounen lakay. M pa vle moutre nou twòp, twòp wout, se sa k fè m pa pran twòp wout pou nou. Pandan n ap tounen an la, nou p ap pran twòp wout. Paske nou renmen plenyen pou sa, di nou pa renmen twòp wout. Sakrifis wi guys, gade, nou moute tout vit la pou nou ka pale guys. Chalè a manje nou la anndan guys. Se sakrifis nèt wi. Yon bagay konsa wi guys. Kouzen. Kouzen ap swe dèyè. Ap swe la wi guys, m ap kwit dèyè la. Plezi nou. Pou nou bay bon sèvis la, se konsa l ye. Pa gen sachè Chiko non kouzen. Ah non? Pa gen sak. Ou te mache ak sak, sak pòmdetè a wi kouzen. Yo te ban sak pòmdetè rache. Sak pòmdetè. Gen bagay wi guys. Gen bagay. Yo anpil. Kouzen m poze t ap mache ak sak pòmdetè a wi. Bliye m bliye l lakay la wi. Sak pòmdetè rache. Oh, yo te ba w wi. Sak pòmdetè rache byen fri. Ey, wè sa m t ap pran li la? Si gon lapli ki pran nou la, nou mele. Nou mele vre guys. Kouzen, chalè a. Bon, E chalè a kouzen. E lapli, lapli k ap touye nou. Nou pa ka desann vit non. N ap reziye nou, n ap boukannen, n ap kwit, n ap reziye nou la. Yeah, guys, so. Moun nan fè pa yon jwèt non. Guys, ann swiv ti vlog la. Nen an fè m mal guys, n ap ann swiv avè nou. Ok guys. Guys. Guys, men sa nou t ap di a, lapli pran nou wi. Mèsi. Lapli pran nou guys, men bagay la. Kòmsi nou te konnen wi. Menm kote kouzen di pawòl la men lapli. Mesye, bagay yo pa piti pou nou guys. L ap kanpe pi devan. Mare tenten. Konsa tou l ka vin pi fò tou wi. Ah, tout sa ka fèt. Lapli pran nou. Lapli guys. Men solèy pi devan, so l ka kanpe pi devan. Bagay yo pa piti. Gade yon truck kwense nan mi an. Sa k fè? Kwense nan mi an nèt wi. Sa k fè l kwense konsa? Wout la. Wout la. Nou pa pran wout la twòp. Bagay yo pa piti guys, ann swiv avè nou. In 2 miles, take exit 267. Lapli a pa tonbe fò menm jan an guys, men l ap tonbe kanmenm wi. Fèt sere. Non bon. Non bon guys, non bon, non bon, non bon, non bon. Si w gen chans, approval la ap tonbe sou yon semèn. Yeah, rapid. Yeah. N ap swiv, n ap swiv chans. Depi approval la tonbe, y ap tou voye l lakay la? Wi, approval vle di ou ka kòmanse travay wi. E sosyal la w ap just tann. N ap swiv chans yo pou nou wè. Gade bagay. Gade bagay n ap fè nou wè la non guys. Kounya nou lakay guys, ok. Nou sot fè gwo bagay la guys. E nou soti byen lwen kouzen, sa w di? Byen lwen, byen lwen. Bagay nòmal. Byen lwen, m sot mennen moun yo jere e fingerprint lan guys. Kounya la, e apre yon 2 3 semèn la, kat travay pral tonbe. Bon. Pou n kòmanse mete aplikasyon. Nou pral kòmanse chache. E travay kif kif. Bon bay yo deja ke depi w vin nan peyi a se travay. Guys, e kisa n ap di tout yo? Pou dosye aplikasyon yo. Yeah. Fè moun yo konnen ke se pa ou menm ki USCIS, se pa ou ki. Se pa mwen. Se pa ou k ap apwouve moun yo. Yeah, guys, lè m fè yon aplikasyon pou yon moun, se pa mwen ki pral di men ki lè n ap apwouve. Ou konprann? E. Se tann, depi aplikasyon byen fèt, se tann nenpòt lè w ap jwenn yon repons, se pozitif. Yeah, sa m ka pwomèt nou, m ka di nou konsa ke, a, lè nou jwenn yon rezilta, kè nou ap kontan. Wi. Ou konprann? M pa pral, e pa yon bagay ki eseye eseye m ap eseye, se yon bagay m gentan gen eksperyans, m voye plizyè ale deja, kit se te azil. Bon, kat travay 5 an, m gen moun m gentan fè jwenn kat travay 5 an, e kouzen. Epi se yon bagay ki fèk tonbe. Non, kouzen, m p ap ba w manti, m kwè nan ou. Kat travay 5 an, m fè azil pou moun, fè tout bagay nèt. Ou gen ponyèt. Ou konprann? Sa vle di guys, e, jan m di nou an, m pa pral di kilè. Wè kat travay, wè kat travay moun sa yo la. Kat travay Too Cute la guys. M pa pral di l ke l ap jwenn ni tèl lè, tèl lè. Non, e pa mwen ki USCIS, se pa mwen ki pral apwouve l. M ka just di konsa, a, sou 2 semèn ou ka petèt jwenn li. Konsa tou l ka pran yon mwa. Wi. Ou konprann? Si l pran plis ke sa, e pa mwen. M pa USCIS. Ou konprann guys? Epi tou, moun k ap ekri m yo guys, si nou wè m pa reponn nou, e pran pasyans, pran pasyans. M ap travay. Wè la, m fin depoze moun yo la, travay m ap tou al travay la. Ou konprann? Sa vle di bagay yo anpil nan men m guys. Nou pa bezwen fache, ap joure, di nou meprize nou, n ap reponn mesaj yo. Mesaj yo anpil tou guys. Yo anpil, yo anpil. M lage kòve biznis la sou paj la, la sou paj YouTube la. N ap wè nimewo pou nou kontakte a. N ap wè nimewo WhatsApp mwen, n ap wè tout bagay nèt. E just kontakte m, nou pa menm bezwen rele m. Just ekri, kwè m si nou vle. Menm si l pran yon jou, 2 jou, m ap reponn nou. Ou konprann? M ap reponn nou. Ok guys. E bon, mwen m panse ke mwen m nan peyi a, Too Cute nan peyi a, se bagay m vin fè nou wè, se bagay Too Cute vin fè nou wè. N ap kontinye fè nou wè bagay guys. Gade bagay Too Cute sot fè nou wè la. Gen moun k ap kenbe sa kòm sekrè, ki pa vle moun konnen ke kòman pwosesis la ye. Nou ka wè guys, anndan li trè senp. Yo just pran foto nou, epi se fini. Se fini. Pran foto nou. Bon la m gentan tcheke case tracker a la guys. Li gentan update. Li gentan update fè konnen ke Depi anvan nou soti anndan, wi. Yeah, li gentan update. Yo gentan fè nou fè nou kontan. Ok guys, mwen se bagay m vin fè nou wè, m pa gen sekrè pou nou. E w pa gen w ap di tou cute. M ap di nou guys, mèsi pou sipò nou guys. Pa bliye kontinye pataje bay yon fanmi, yon zanmi pou ede nou avanse. Objektif lan se 20K li ye kounye a guys. 20K, 20K. Nou gentan nan 11 e. Aprè ale, kontinye pataje, fè yon zanmi, yon fanmi w abòne avèk paj la guys. Pran telefòn moun yo anndan kay la, mache abòne avèk nou. Pataje tou. Epi kontinye kòmante. Kòmante de kouzen. Kòmante guys. Kouzen la. Di kouzen ki pou l fè bab la wi. Jere nou la, voye nou. Kouzen gen pou l jere bab la guys. Yeah, li gen pou l jere dread yo tou. Pa bliye follow nou sou Instagram, Judith Dorméus e One J Dan Rapè tout kote nèt, Facebook e TikTok. Bon, TikTok mwen la m bezwen l gen anpil pou m ka al fè tapote guys. Nou pral fè match ansanm sou TikTok guys. Guys, fò m di nou sa, mwen avèk Too Cute pral gen yon chanèl manje. Yo di m pa konn fè manje. Sou chanèl la m pral aprann. Si nou vle aprann tou, e lè chanèl la fèt guys, pull up sou chanèl la pou nou ka aprann. Ok. E m pral fè nou wè bagay. Mwen m vin fè nou wè bagay, se bagay m ap ba nou. Bagay m ap ba nou guys. Enben ok guys, se la n ap mete fen nan videyo a. E n ap wè nan lòt ti vlog. Yeah. Bye.